Jezi se tout bagay pou nou. Mwen lè on panten parèt devan m ou di m Jezi se tout bagay pou ou m mande w nan ki sans. Poukisa m mande w nan ki sans? Paske w konnen se manti li ye. Ou pa ka vin kanpe devan m pou di m Jezi se tout bagay pou ou m ap di w manti. Ekskize m sa m ap di a. Poukisa pastè Makès w ap di l manti? Paske gen bagay etanke fi ou bezwen, se on gason k pou fè l pou ou, e pa Jezi k ap fè l pou ou. So, etanke gason, gon nesesite m bezwen, se yon fi k pou fè l pou mwen. E pa Jezi k ap fè l pou mwen. Sinon, maryaj pa enpòtan. Fwaye pa enpòtan. Si Jezi se tout bagay pou mwen, enben m ap marye ak Jezi, m ap viv avè l, m ap fè pitit avè l. Men si m pa ka marye avè l, m pa ka fè pitit avè l, m pa ka fòme yon fwaye avè l, enben li pa nan tèm ke n ap pale a. Si n ap pale o nivo de sans espirityèl, Jezi se tout bagay pou ou espirityèlman palan, paske m pa ka wè kou k ap vin sou mwen, Jezi se sèl moun ki kanpe la pou defann kou k ap vin sou mwen paske m pa wè l. Men quand il s'agit fizikman palan, m pa ka kanpe pou m ta fè je m chèch mètdam ase. Kòm gen moun k ap di, je nèg sa a chèch, enben, je m poko chèch ase vre, paske gen bagay m p ap repete. Pou je m ta chèch, fò m ta di Jezi se tout bagay pou mwen vre, epi pandan m kounye a la, mwen menm, m te gen madanm. Paske lè m kouche dèfwa, anpil fwa, lè Laza bezwen tonm, e pa Jezi m rele. Se madanm nan k kote m nan m pase pye. E pa vre? So sa vle di, gen bagay. Mwen ka di, oh, oh, lè bagay la twò rèd pou mwen, m priye sou li. Depi kilè priyè te konn aji vit konsa? Ou malad, ou priye, ou pa geri toutswit. Ayiti gen pwoblèm, ou priye pou li, li pa, Ayiti pa chanje toutswit. Ou pa gen viza w sou tout lamontay w ap priye, ou pa jwenn viza toutswit. Men dat anbasad an Ayiti fèmen, so tout moun ap bat pou yo ale pou yo ka fon demand viza, y ap priye kilè pou peyi a ranje, dat w ap priye peyi poko janm ranje, epi yon sèl kou a pou ta gen yon anvi fizyolojik ki montre w, epi w annik depoze men w priye sou li, priyè a gentan aji vit. Men nou ipokrit nou menm, men mwen menm, nou menm, gade, alò yon sèl kou a, wi m te gen yon bezwen fizyolojik, m santi m cho, m depoze men m priye sou li, enben w pa tou depoze men w sou Ayiti w priye sou li pou Ayiti, pou bagay yo aji vit konsa? Ki moun w ap bay manti sa la? Ah, enben genlè se ou mwen, genlè lafwa m pa genyen. Gen anpil moun k ap tande m la, genlè lafwa yo pa genyen. Paske gen de feeling ki monte w, ou mèt pran dlo cho, ou pran dlo frèt, ou pran glas, ou mèt pran soti nan snow. Se monte l monte w. Se lè l vle a l ap pase. Se kòmsi se yon bagay ki vini, li gen yon dat dekspirasyon. Li rantre lè l vle, li soti lè l vle. Ou pral priye. Se lè a k soti sou li. E pa lapriyè k fè l ale non, se lè l ki rive pou l ale. Se yon feeling ki monte w, se yon sansasyon k monte w, lè l rive pou l al fè wout li. Pa vin ba m okenn manti la a, m te depoze men m sou vye klòch, m depoze men m sou vye asyèt emaye, epi lè fini, anvi a ale. Pa vin ba moun pawòl sa a kenbe. Si ou ka depoze men w konsa, ou pa al lopital mande depoze men w sou tout moun ki malad yo, epi tout maladi ale. Se sou bagay ou pa w la sèlman ou ka depoze men. Hein? Mwen w ap bay sa? Ou pa kanpe mete sou yon newspaper ou gen men pou depoze sou tout moun ki gen maladi sa yo? Ou ka di m, Pastè Makès, m reziste, m reziye m, m kenbe kò m, m pa fè tenten, m pa pral fè grimas, so m rete nan mwen menm, m ap aji, m ap aji. Di m ou rete nan ou menm, ou reziye w, bay malamèt ap monte w, w ap swe w, w ap bat kò w, ou chèche lòt aktivite pou dezannwiye panse w, pran mizik, pran bagay pou fè. Men w pa ka vin di m ou te depoze men w li priye. Pa vin ban m bagay konsa. Oh, ou annik priye epi feeling ale. Men sèl pwotestan ayisyen m tande Jezi se mari yo. So, si ou di m Jezi se tout bagay pou ou, èske l se mari w tou? Mwen l pa madanm mwen. Moun k ap tande l. Jodi a m ap trè laj. E si gen timoun k ap tande l, tanpri bouche zòrèy yo paske m ap pale trè laj. Paske m toujou di, pou w pale avèk yon seri de pwotestan, fò w mete w yon zo reken. E fò w pale byen avèk yo paske se espre yo fè. Lè yo pwopoze w espirityèl pase tout moun, jodi a m oblije pale avè w. Ke w vle, ke w pa vle, ranje kò w, m ap met koze nan bòl ou. So, m p ap joure w non. E pa joure m ap joure w non, ni e pa betiz m ap di w. Men sa sèlman m ap di w, manyen ouvri je w, sispann jwe wòl ipokrit avèk moun. So, lè nou rantre nan yon sex shop, nou devalize sex shop lan, tout anndan kay nou se fo bagay, pa vre? Tout anndan kay nou. Men, kwè nou parèt deyò oubyen sou Facebook, nou se sèl ti sen k genyen. Mwen m pa ka pale de sa. Jis pou moun pa wè nou gen mari. Nou pa pran mari, nou pa pran nèg vizib pou moun pa wè nou genyen l. Men, gason envizib. ki lakay nou, an verite pa gen moun ki konnen l. Se lè ta gen yon pwoblèm lakay la, pou y ap vin ede w move, y a wè ki valè bagay ki lakay ou, epi kò w antre legliz la, w sèl sent ki genyen, moun pa ka pale avè w, moun pa ka pale de sesi, de sela. So, an dotre tèm, m ap di w yon bagay. Sa w fè la, se Bondye ki ban m tout sa k nan kò m, ebyen si m ka pale de youn, fò m fyè pou m pale de yon lòt. Lè m pale de je m, li pa betiz, li pa gen pwoblèm, li pa dwòl ak zòrèy. Pale de bouch, de nen, li pa dwòl, li pa gen anyen avwa ak zòrèy. Men kwè m pale de klòch la tou, li pa ka ba w pwoblèm tou, paske se nan kò a li ye, tout gen valè yo. Je a, m genyen l pou m wè. Zòrèy la m genyen l pou m tande. Bouch la m genyen l pou m manje, pou m pale. Nen an m genyen l pou m respire. Men an m genyen l pou m touche. Pye a m genyen l pou m mache. Klòch la m genyen l pou m fè dega. So.